travay devwa sa twò difisil. Se sa m konnen, m konnen depi m pa wè lakay la, e la pou m. M bezwen, m pa bezwen bòpè mwen la wi pitit. Ou wè ti fi w konn toujou ap pale avè l an kachèt la, ou konnen m pa konnen m. Sa l genyen? Ou ba, yon remèd m bezwen w ba li. Li malad, lè m ba l remèd la, li pa vle ba li, li pa vle bwè l. Ou konnen e zanmi li ye, ou konn ap koze avè l, se ou k ba li, li p ap koze toujou. Ba l sa yo, l ap bwè l. Ou ka rann mwen sèvis la? Sa remèd sa gen ladan l? Ah, ou pa bezwen konnen menm non remèd m di w, yon ti bidon m ap annik ba ou, w ap ba li l, yon ti bagay byen fasil. Bon, kòm ou pa vle di m sa k gen nan bidon an, men piga yon bagay mal rive. Ah, sa k pral rive w lan, Jeff menn? Bay mwen pou sa non freo, ou toujou ap gate bagay mwen menn, m ap peye w menn, ou mèt fè sa pou mwen. W ap peye m? Wi, m ap peye w. M ap ba w 1000 goud lè w fin fè bagay la, lè l fin bwè remèd la, m ap jere w ankò. Remèd la e pa ba li m pa te ka pa ba li non, men m pa vle yon bagay mal rive l. Ah freo, genlè w pa konprann sa m di w lan. Ou konnen, èske w konn sa w konn fè bagay ki pa bon? Non, e sè m ou ye, ou pa ka fè bagay ki mal. Ah, ebyen ou pa t menm bezwen di sa, Jeff. Oh, ti bagay, ou toujou ap bay men non. Kot sa w pa ka fè pou moun nan? Kòm ou di w ap peye m, men m panse fò w kenbe pwomès ou. Wi, m ap peye w. Men peye m ankò? Ah, ou menm, mwen lajan. Ok, m ap ba ou l, pa fè kou atè non, m ap ba ou l. Aprè sa, fò w fè sa m di w fè a, wi, paske fò tifi a geri tout jan wi menn. Epi tou, lè w wè l, m ap ba w pi bèl fanm. Lè ou fin fè remèd lan, ou pa bezwen nan palazo a. Men sa pa sifi non, fò w ban mwen toujou wi. M ap jere w monchè, fin ba l remèd lan. Kèt! Maten m ap mache nan solèy men la, bon m ti lonbraj wi men, banm fon poze m la. Mwen gen plis ke yon semèn depi m isit, m pa janm pran nouvèl June, m pa janm tande vwa l. Rele l sou telefòn m pa janm ka jwenn li. Sa k pase? M antre, m antre, m gen kèk bagay m pote pou li m pa janm ka jwenn li. Kèt, bagay sa domine m anpil wi. Ban m fon deplase. Epi tou, kou w fin ba li l, ou mèt, depi w wè l bre remèd lan sèlman ou mèt deplase. Nan men ok. M ap fè sa pou ou, men ou konnen avè l m t ap pale, m te renmen l, men fò w chèche yon lòt fanm pou mwen. M ap ba w, ah, ou konnen sè w pa gen pwoblèm sa, m ap ba w bèl fanm. Nan men ok. Dakò, enben ou p ap fè anyen la, ann ale non, w a fin fè devwa lakay, ann ale, ann tounen konsa. Tou ale. Fò m ale. Paske malere sa yo pa vle papa m pa reponn. La vrèman ti tan la. Sa e pa Samy? Sa mwen ta wè, ban m avanse pou m wè si se pa Samy, paske m wè sanble Samy. Genlè e Samy vre wi, e Samy. Ooh gad yon ti van la map ekspire la mesye. Men moun ki nan prizon yo kijan yo santi yo? E sak fè yon moun pa al nwi kòw nan vi sa, pa al nwi kòw pou al ba chalè touye w pou pa ka ekspire. M santi map viv wi menn. fè w pa fè m konnen? Sa k pase? Eskize m, difisil. Ou pa chèche wè m. Sove w m pa jwenn ou. Men m pa gen telefòn non. Telefòn mwen te pèdi. M al kote telefòn m pa jwenn li non. Non, m pa ret menm kote ankò. Men sa w fè m menm, ou pa menm mande, ou pa wè lòt Mika, ou pa mande lòt Mika pou mwen. Kite m. Cheri, men kòm lòt bò a gon ti plas, al fè ti mache, al fè ti mache nan dòmi. Depi maten m ap chache w, nan ban m poko ye menm. Kòman sa? Ah, men depi maten m ap chache w, men ou konnen se nan men bagay yo ye men, fò m tcheke w pou mwen. Kòman w ap chache m lan? M mouri? Ki sa? Pa t merite sa pou mwen. Ah, men m te byen bezwen w, apa chita non menm, chita non menm. Mwen la m poze mwen. Te manke m anpil, m pa gen telefòn pou m rele w. Epi w di abitid se Messi m bezwen desann gate yon bèl ti love, ti lanmou, ti afeksyon. Cheri, nou ansanm lontan. Te vrèman manke m. Ou konn kijan m kontan la? Men mwen tou. Malgre m pa konn sa k te pouse m jodi a k fè m te sòti. Paske papa m pa la, ou konn papa m ki jan de moun li ye. Li pa la, epi m just kouri pran soti m vin lòt bò a la, epi m pa konn se Bondye k voye w pou mwen la. Men jodi a tou, Bondye tou te deside pran lari a tou. M ap pase yon bon jounen. E mwen tou. Kontan wè w wi. E mwen tou. Men sa k regle menm, èske kòmsi w pa gen lòt fi kote w ye a? Èske di m? Non, m pa gen lòt fi. M te toujou di sa. E yo k moun pa m. E yo k moun pa m. Sa vle di cheri ou toujou rete sensè, ou toujou ret nan tèt ou ke w gen yon moun? Wi. Lè m jwenn lòt moun, m jwenn lòt moun ki toujou pale avè m, ki toujou di yo renmen m, m di non. M gen yon moun deja sou chemen m. E m gen yon moun deja avèk mwen pou m fè vi m. Men baby, sa fè konbyen tan ke nou pa wè? Konbyen tan nou genyen depi nou pa wè? Nou pa gen plis ke 3 zan depi m pa wè. E pa fòt mwen. M sone w, m pa jwenn ou, m rele w. Ou toujou sensè ansanm avè m? Wi. Gen yon bagay m di w la, pa di ke gen yon demwazèl la. Manzè sitèlman anfòm menn. Manzè nòmal menn. Manzè e pa sexy sexy ase. Manzè nòmal. Paske m konnen gen de sexy depi yo mèg, depi yo sexy, gen se sexy ki mèg. Men baz, manzè anfòm. Men manzè ap fè stil, m ap pale avè l, manzè vire, vire do l ale, genlè e kaka k kenbe l. E lè m wè sa, m kite l ale. M pa ba manzè pot gaz mwen non. Se konsa m sot jwenn moun la wi, m pale ansanm avè l. Bon moun wi, kòm li pa reponn mwen, m rele l, li pa vin jwenn m ap sòti. M ap pran pòz madanm isi. A yo konn konsa fanm yo ye jeneral. Yo ap pran pòz siperyè yo ba yo ba yo. Talè, sou stil fanm sa m wap pale a la, paske m wè w sot nan menm wout avè l. Èske manzè se yon ti fanm ki wouj epi l avèk yon alonj epi yon wòb nwa? Egzakteman menm. An men e menm li menm menm ki ta fè siy sou mwen an. Vle pa vle, m ap gen manzè kanmenm. Si e mouchwa m pou m a souke, m ap souke l pou m gen manzè. Ah, m pa ka gen sa monchè. Ay ap toujou gen fanm. Kèlkeswa kote w ye w ap jwenn fanm. Ah, mwen reflechi de peyi a menm, wè nan kisa peyi a. Vye lide w met nan tèt ou. Ou panse kòmsi Ayisyen te ini, se ou konn sa yo te vle. Gade, esklav yo kòmsi pa t gen yon pakèt ide, kòmsi de filozòf menm. Gade yon inyon yo fè yo ban nou endepandans 1804. Sa vle di yon bagay sa yo pou n ta reflechi ansanm avè l. Nou te ka met peyi a fè yon pa vè lavan kòmsi ou pa ka wè ke w ap souse non men non, ou te ka wè ide pa w menm, menm jan lòt peyi yo fè l. Lè w pran egzanp kòm Lachin, depi nan twazyèm ane ke yo gentan ap montre timoun yo kijan pou yo ekri, kijan pou yo fè yon pakèt bagay. Nou te ka. N ap deplase, nou pral chita lòt bò a. Pa gen pwoblèm. vle lè m rive la pou m al pran monchè non, pou papa m pa kòmsi gentan rive lakay la non. Poko. Papi a pa janm kite jalou? Li pa jalou. Li vin gen yon jan l ap fonksyone avè m kounye a ki pa bon menm. Ni a manman m tou. Sa k pase menm? Ah. Misye ap mal vire, li pa bay lajan. Epi tou toujou ap mande manje, l ap kontwole rad sou mwen, l ap kontwole tout bagay. Misye ap mal, epi lè l rive nan lari, li toujou di pa fè moun anyen, bay san. Tandis ke m wè l toujou ale, m panse li ka chanje, Non. li ka gen chanjman. Si l ap fè sa, e paske tankou e voye l fè sa k pa bon nan lari a, li pa ka pede ap mande w manje. Mwen menm, m pa la pou fè sa k pa bon, etan done ke ou pa t la, ou fè 3 zan deyò. M pa janm wè w m ta fè yon bagay ki mal. Dayè, ti rad m te genyen yo, m just rete ansanm avèk yo. Sandal m te genyen, m just rete ansanm avèk yo, m pa fè anyen ki mal. Sa m ta di w, m konn ki moun m gen nan men m. M pa konn pou ou menm, kisa w t ap regle? Non, cheri, m toujou di sa, e ou k moun pa m nan. M kwè nan ou. M ta swete sa, piske m tout espwa m sou ou ye. Anben, pa gen pwoblèm. Anben, kilè tou pou n al, m ta renmen al prezante ka paran w. Konnen l ap difisil, dayè ou konn ki moun papa m ye. Anben, tankou tou gen sa wi, nan lanmou tou gen sa. Wi, l ap difisil cheri, l ap difisil. Epi n ap gade pou n wè. N ap gade pou n wè si sa posib. Ou konnen m vini, m vini, m ta renmen al prezante, e poutèt sa m vini, m ta renmen al prezante ka paran w. Paske m vle viv avè w tout bon vre. Afè lanmou kache a pa gen sa bebe. Wi cheri. Ou ka pran egzanp pou peyi sa yo, e menm jan avè nou yo ye, e moun yo ye tou. Ou te ka fè sa, ou te ka yon modèl pou peyi a tou menm jan avèk lòt moun yo. E patnè, ou wè tout ti jèn kounya yo, depi yo annik tèmine lekòl, si yo pa al vann bòlèt, sa k al fè taksi, E pi fò moun andeyò pase pou yo vin plante e annik vann, vann bèf, vann tè, pran ti boutèy kleren yo, anfème kay isi, achte ti boutèy kleren, vann. Sa k ap vann moto ki pou al mouri nan lopital, vin bay lopital jeneral la yon pwoblèm la. Men konsa yo ye, moun a di ke yo pa ret lakay yo pou yo plante e annik vin fè aksidan. Pi fò moun, pi fò moun ou wè k ap fè aksidan, pi fò e nèg andeyò wi.